Se mwen, Steve Isidore avèk Titi Mou Podcast, e mwen konnen gen de moun se mwen ap entwodui yo avèk envesti nan stock market, bagay konsa. And mwen deja bay prèske tout zouti ke ou ka bezwen pou ka fè bagay lan pou kont ou. So, w a tcheke playlist sa k di lajan ayisyen. Men, fò mwen pale de stock market crash, paske se yon bagay ki fèt nan lavi pa m sèlman, te gen youn apeprè 2002, te gen 2001, 2002, te gen youn 2008, lè fini ane pase, nou wè sa k te pase nan COVID lan. So, sa fè 3 deja ke m ka sonje. So, pou m kòmanse, m ap itilize egzanp ki devan m nan. Sa se pou m moutre w S&P 500 lan. Kounye a, ou wè nan liy oranj lan, se Nasdaq lan. Apre sa, ou wè Dow Jones lan. So, rezon ke m met yo tou lè 3 sou liy sa yo, si w ka wè de twa ti liy yo, m konnen l fen anpil. Se jis pou m moutre w ke market yo prèske, yo mache prèske ansanm. So, yo pa yon miwa youn a lòt, yo pa mache egzakteman, men m jis vle pou wè jan yo mache prèske ansanm. So, si w ap gade la, kote w wè m gen mouse lan, m a met yon circle sou li tou, ou ka wè ke li moutre w 2020, tou lè 3 te bese an menm jan. So, ann ale nan lepas pou nou ka prepare pou future a. So, n ap gade sa k te rele dot-com bubble lan, sa te fèt, li te kòmanse an 2001, stock market crash sa, lè fini ou wè m mete yon circle pou anba stock market bubble lan. So, si w ap gade apre, sa se apeprè 2002 a 2004, ou wè l te kòmanse repran pye li, a 2006, ou wè l te gentan moute ankò, jiskotan lè w rive nan 2007, ou wè l te pi wo ke l te ye avan crash sa. Ann gade kounye a, sa k te housing crash lan. So, anpil moun ka sonje housing crash an 2008, 2009, kote tout moun t ap achte kay, kounye a kay yo, mortgage yo pa t solid, li te fè tout stock market lan desann. So, ou ka wè an 2009 lan la, m kwè sa se te an mas, apre ti de 2010, 2012, ou wè market lan repran pye l. Kounye a n ap gade ane pase, men COVID lan, so ou wè kot market lan soti depi 2014 jiska 2020, so ou ka wè kot COVID te pase, and kounye a nou nan 2021, ou wè nou deja pi wo. Rezon ke mwen vle pou m pale sou sijè sa, se paske m pa vle pou moun ap envesti nan stock market pou yo pa gen rezèv cash. Paske li t ap terib pou ou menm avèk fanmi w, pou si lè ke ou bezwen kòb lan, se lè sa gon crash. On lòt bagay tou, si w kenbe cash sou kote, lè gen stock market crash, ou ka pran moman pou wè kisa k ap fèt nan ekonomi an, ki sektè ki afekte avèk li, and si gon bagay ke ou te enterese ladan l, sektè sa pa gen pwoblèm, se lè sa ou ka tou antre nan envestisman sa, paske ou konnen ke fò ekonomi an ta rekouvri kanmenm. Paske anpil moun panse stock market lan se pa yon bagay serye li ye, men se jis yon meziman aktivite ekonomik. And pou nou viv, se aktivite ekonomik ki fè tout moun viv, paske se konsa yo kreye sistèm nan. So, gen anpil moun yo pa t ap plante manje si yo pa t ka touche pou li. Gen moun yo pa t ap kondi manje sa si yo pa t touche pou li. Moun pa t ap mete l nan makèt si yo pa t touche pou li. So, ou wè jan sa se jis yon reprezantasyon ekonomi an. So, sa m vle pou aprann nan mesaj sa, se ke kenbe yon rezèv 3 mwa, 6 mwa pou an cash, pou si ta janm gen yon event konsa, ke ou pa oblije retire kòb lan pandan market lan ba. Dezyèm bagay lan tou, m vle pou konnen ke market lan moute, li moute, li desann an jou an jou. So, si w gen yon bagay ou kwè ladan, ou konnen nan 3 an, 5 an, l ap si ta sipoze moute, rete avèk li. And dènye bagay lan tou, m ta renmen pou tout moun konnen, plis ou vin gen plis granmoun, ou gen plis laj, se pou w ap chèche de seri de envestisman ki gen mwens risk, paske kounye a, sou 65 an, 70 an, market lan bese, ou ka pa gen 2, 3 an pou w ka tann market lan repran li, kounye a w oblije vann stock ou yo pou w ap pèdi kòb nan moman sa. So, m swete w aprann yon bagay nan sa, peze ti bouton like lan, n a pale fwa pwochen, mèsi.